Comme chaque dimanche soir, pareille heure, Jeune au Zénith s'invite à vos tympans maintenant pour vous entraîner dans cette aventure ponctuée de positivité, d'enthousiasme et de bonne humeur. Il est 7 heures passées de... Ah, on est très en retard aujourd'hui. 7 heures passées de 32 minutes. Très en retard. Vous êtes sur le 102.5 FM et on sera avec vous jusqu'à 9 heures, très certainement. Bonjour, bonsoir à chacun de vous. Merci d'être à l'écoute. Bienvenue à notre deuxième sortie pour ce mois de juillet. Sou 102.5, jenès la o Zénith. Jeunes au Zénith. Nous tenons avant tout à nous excuser auprès de notre auditoire pour ce retard, mais vous comprenez que, en fait, on fait la fête ici au studio du 102.5 FM, puisque le top 15 au Zénith de Rapha Béliseur fête ses 3 ans. Donc, c'est toute l'équipe qui s'embarque pour fêter avec le top 15 au Zénith. Mon nom, c'est Michnel Pierre et on va passer un excellent moment. Je suis certain que vous êtes déjà beaucoup à vous impatienter. Eh bien, on est là, on est bel et bien là. On va passer un très, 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 très bon moment. Bon, kisa m sere pou nou jodi a? E nou vle eskize nou tou oprè de tout oditè, oditris yo ki semèn dènyè te yon ti kras plenyen le fèt ke nou pa te rive tèmine emisyon an a tan. Donk, jan n konprann sa, priyorite a akòde a lenfòmasyon. Donk, dè ke gen aktyalite, donk a tou moman ka gen kasur sa yo, il faut que nou abitye ansanm avèk sa. Ok, donk, mèsi pou konpreyansyon nou. Bon, jan m anonse sa depi semèn nan, aswè a m ap gen ansanm avè m kòm envite l'artiste Jean Jean Roosevelt, ke anpil moun t ap mande. Enben, nou fè jefò pou n pote l pou ou. Ok, Jean Jean Roosevelt pral avèk nou nan kay la. Bon, trè sètènman, nou konprann konjonkti a fè ke nou pa, bon, li p ap live nan studio a, men n espere ke n ap ka pase yon bon moman. Epi, la réflexion de la semaine, jan sa toujou ye. Epi, nou pral, si tan an pèmèt li, paske konprann ke nou gen 30 minit de reta, donk si tan an pèmèt sa, nou pral gen yon ti echanj ansanm avèk oditè, oditris yo sou yon tematik ki sètènman ap enterese nou. Men nou konnen tout sa yo vini trè sètènman, m pa konnen si Fritz ou prè? Tout sa yo ap vini trè sètènman aprè la réflexion de la semaine. Accrochez-vous, on est là, on va passer un excellent moment. Une réflexion motivante pour plus de sagesse dans ses décisions. Une pensée positive pour se booster le moral. Une jeunesse qui réfléchit pour s'ériger au zénith. Madame, Monsieur, voici la réflexion de la semaine. Salut à toi, j'espère que tu vas bien, que tu es en pleine forme. J'avais envie de partager avec toi trois éléments qui détruisent ta vie. C'est trois choses que on a tendance à faire qui nous empêchent de réaliser nos rêves, nous empêchent d'avoir la vie qui nous inspire, nous empêchent d'avancer. Le premier élément, c'est l'indécision. S'il y a bien une chose qui nous fait stagner dans notre vie, c'est le fait de ne pas décider et d'avoir peur de prendre des décisions. Il y a beaucoup d'études scientifiques qui montrent que être confronté à un choix, ça peut être un facteur de mal-être et qu'on est vraiment inconfortable quand on est face à une décision. Par exemple, j'ai le choix entre trois films que j'adore. Et avec ma chérie, on a passé la soirée à négocier sur quel film on va regarder. Et la simple décision de choisir quel film on va regarder devient une source de frustration. Alors pas un truc énorme, mais le fait de ne pas décider, ça rend l'expérience difficile. Alors imagine si ça peut faire ça pour le choix d'un film ou le choix d'un restaurant. Imagine ce que ça peut faire pour le choix d'une carrière ou le choix d'un collaborateur, si tu recrutes des personnes, ou le choix de où tu vas habiter, ou des études que tu vas faire, ou avec qui tu vas te mettre en couple. T'entraîner à décider, c'est vraiment un facteur pour avoir la vie qui t'inspire. Deviens quelqu'un qui décide. Prends un maximum de décisions et passe de quelqu'un qui veut prendre de bonnes décisions à quelqu'un qui veut devenir un décideur. Tu passes de avoir à être. Le deuxième élément qui nous empêche d'avoir la vie qui nous inspire, et vraiment celui-là, il est énorme, c'est le plus gros des trois. Je suis sûr que tu es concerné par ça. Moi-même, ça m'a bouffé pendant des années. c'est de ne pas agir par peur du regard des autres. Tu as envie de raconter ta blague devant tes potes et tu racontes pas ta blague parce que tu te dis: Ah, et si je fais un bide? Du coup, tu parles pas alors que tu avais envie de parler. Tu es en formation et tu as envie de lever la main pour poser une question et tu poses pas la question. Et tu laisses la peur du jugement des autres déterminer ta vie. Et c'est dingue le nombre de gens que je croise qui ont un potentiel de folie. Je veux dire, des fois, je discute avec des taxis, avec des restaurateurs, avec des gens. Ça m'énerve presque parce qu'ils ont un potentiel de dingue. Et quand je leur demande, mais monsieur, madame, pourquoi vous y allez pas? Et là, ils me racontent, j'ai peur que mes parents, alors des fois, la personne, elle a 50 ans, hein. J'ai peur que mes parents me jugent, que ma famille me juge, j'ai peur que des inconnus me jugent. Et tout ça par peur du regard des autres. Être capable d'avancer malgré le regard de l'autre, c'est vraiment un truc que je conseille à tout le monde. Et en fait, d'en avoir rien à faire parce que au dernier jour de ta vie, les personnes qui te critiquent, elles seront pas là. Au dernier jour de ta vie, il y a les gens que tu aimes, tu es face à ton miroir, et ce qui compte, c'est ce que tu as fait pour toi-même ou pour les gens importants pour toi. Et donc, on s'en fout d'être critiqué. Les meilleurs films au monde, ils sont critiqués, donc tout va bien. Et la troisième chose qui nous empêche d'avancer et détruise notre vie, c'est le fait de ne pas apprendre et d'arrêter de lire, de se former, de faire des formations, de regarder des vidéos. Malheureusement, il y a des personnes qui, après leurs études, arrêtent d'apprendre jusqu'à la fin de leur vie. Je vois combien de fois j'étais bloqué par rapport à quelque chose et le fait d'avoir rencontré quelqu'un ou m'être formé, ou avoir payé une formation, ça a fait une différence pour moi. Forme-toi, lis, rencontre des gens qui t'inspirent, regarde des vidéos et sois dans une dynamique d'apprentissage. Apprendre, se former, lire, se remettre en question, rencontrer des mentors, c'est ce qui fait la différence comme ça dans notre vie. Je vous souhaite une magnifique journée, mettez-vous dans une belle énergie, passez à l'action, réalisez vos rêves et faites une différence dans la vie des autres. Et surtout, on avance ensemble. Yeah, bon, e jan nou ka konstate sa, se ke, anfèt, e refleksyon semèn nan pote atansyon sou on pwen kapital, e m panse tou se sa ki pral sèvi kòm sijè aswè a. E li tire de yon, misye rele Laroche, je ne me rappelle pas. Antouka, se yon videyo sou YouTube de yon motivatè ki rele Laroche. Wi, se sa, Laroche. Donk, ke m te vle pataje ansanm avèk nou. Paske, anfèt, m panse ke sa pa yon nouvèl pou yonn nan nou. E bagay sa yo se de bagay ki touye nou an kèlke sòt. De bagay ki fè nou pa ka avanse. 3 kesyon, 3 pwen sa yo, 3 konpòteman sa yo ke kanmarad la soulinye. Pa egzanp, endesizyon. M panse se yonn nan pwoblèm fondamantal ki genyen. E m panse sa ka fè yon bèl deba. M espere ke n ap ka fè deba a pita sou sa. Twò souvan, dayè vi a li fèt de desizyon. A chak etap nan vi nou, ensignifyan ou nan de bagay ki plis enpòtan, nou pran desizyon chak jou. Nou pran de desizyon chak jou. Oubyen nou nan sitiyasyon chak jou pou ke nou kapab pran de desizyon. Men, sa k rive se ke chak fwa nou anfas yon sitiyasyon pou n fè yon chwa, pou n pran yon desizyon pa rapò a yon kontèks kèlkonk, plis sa genyen a wè ansanm avèk vi an nou, ansanm avèk veki an nou, yon bagay ki trè enpòtan pou nou, se plis li difisil pou ke nou kapab deside. Pa egzanp, deside ak kiyès w ap fè vi w, èske w ap renmen ak demwazèl sa oubyen sa a? Èske w ap aksepte djòb sa ou sa? Donk anpil fwa nou nan petren sa, chak fwa nou dwe pran desizyon e nou nan difikilte, e chak fwa w pran yon move desizyon la pral repèkite sou lòt aspè nan lavi w. Se sa k fè li enpòtan pou ke nou devlope cette culture de prendre des décisions. Kòmanse pa pran desizyon nan ti bagay. Kòmanse premyèman pa être conscient de reyalite sa a ke n ap fè fas a li, n ap genyen pou ke nou kapab pran des décisions ensesamman, oubyen tanzantan, n ap genyen pou ke nou kapab pran des décisions. Mentnan, lè nou konsyan de sa, de reyalite sa ke n ap genyen pou n pran des décisions, mentnan, n ap kòmanse tou pou ke nan ti bagay yo, sa ki pi fasil pou n deside, kòmanse deside kòmsi konsyaman. Paske anpil fwa nou fè de chwa, m rive la, m deside èske m ap pran machin k ap pase tèl kote oubyen tèl kote. Men bon, sa pa twò enpòtan, itinerè m nan pa t, li p ap gen twòp ensidans sou pakou m nan, m ap pran sa pito. Ou konprann? Donk, kòmanse pran de desizyon kòmsi de manyè konsyant. Sa vle di menm si l piti men desizyon sa se mwen ki pran l. Ok. M deside ke se rad sa m ap mete. Men m pran l kòmsi se pa yon aza, pa jis yon bagay vag vag. Ok. Epi, lòt aspè yo soulinye, m panse ki trè enpòtan, se sispann, e twò souvan nou soulinye sa, sispann, sispann vrèman mezire tout sa n ap fè a onn, avèk onn e kòmsi rega moun, avèk apwòch, kisa moun ap di sou sa m ap fè, kisa. Nou se de zèt gregè, tout moun bezwen moun, tout moun, pwendvi tout moun enpòtan. Men nou pa ka bloke tou chak fwa pou n pran yon desizyon, oubyen chak fwa pou n fè yon bagay, n ap mande kisa entèl a pral fè, kisa entèl ap di, ki jan zanmi m ap wè tèl ou tèl desizyon. Donk, il faut que nou aprann avanse, pa fè fi de moun ki akote w de konsèy, men il faut que nou devlope yon sòt dendepandans. Epi fòme tèt an nou. Fini lekòl, ou fini yon fakilte, pa fè kou w fini. Kòmsi, kontinye aprann, aprann chak jou, envesti nan tèt ou, se pi gwo envestisman ou ka fè. Ou renmen tèl domèn, aprann li. Ou anvi eksele nan tèl aspè, menm si w pa ale nan fakilte avèk teknoloji kounye a, fòme tèt ou. Pran yon bagay ou renmen, gade yon videyo sou yon bagay ou renmen, swiv de tutoriel, kòmsi bay tèt ou valè ajoute sa a, pou w gon rezon pou lòt moun bezwen w. Donc voilà, point M, la réflexion de la semaine. On va observer la toute première pause à l'émission de ce soir, un choix musical de Fritz Nader Registre qui assure la mise en onde. Donc au retour, on va recevoir Jean-Jean Roosevelt. À tout à l'heure. Jeune au Zénith. Il est celui qu'on ne présente pas. Une voix, un nom, un ambassadeur d'Haïti, mais aussi un citoyen du monde, avec très certainement des succès indéniables, mais aussi des déboires, des mésaventures, des moments difficiles comme tout être humain. Son nom, Jean-Jean Roosevelt, celui qu'on ne présente pas. Il est notre invité ce soir. Qui est-il réellement? Son parcours, son histoire et en quoi son histoire peut-elle inspirer d'autres jeunes? Avec nous, le grand, l'excellentissime Jean-Jean Roosevelt, que j'ai le grand honneur de recevoir ce soir à l'émission Jeunes au Zénith. Jean-Jean, bonsoir. Bonne arrivée sur le 102.5. Bonsoir, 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 mon frère. Et je salue tous les auditeurs et auditrices qui écoutent l'émission à l'instant. C'est toujours un plaisir pour moi de participer dans des émissions, surtout avec des jeunes qui parlent de choses positives. Donc, ce soir, c'est un honneur pour moi d'être là avec vous. Monchè, mèsi anpil paske w dakò reponn envitasyon sa, paske vrèman emisyon an te prèske kraze nan men m, paske depi ane dènyè, depi e BIC fin pase la, Belo fin pase, s on sèl demand, kote Janjan, kote Janjan, se tankou depi m fin pran moun sa, se otomatik fò m ta gen Janjan. Donk mèsi anpil, ou sove m aswè a. Ou dakò la ansanm avèk nou. Se konsa peyi a konprann li, e m byen kontan e ke moun yo konprann li konsa, depi yo wè Depi yo wè BIC, yo wè Belo, yo mande kot Janjan. Menm jan, si se mwen ki te pase anvan avèk BIC, yo t ap mande pou Belo, si se te BIC ki te pase avè m, yo t ap, si se te Belo ki te pase avè m, yo t ap mande pou BIC. Donk, m panse ke se, sa vle di ke nou gon bagay ansanm ke nou pote pou peyi a, e m panse ke sa fè nou plezi lè nou tande moun yo, nou wè l konsa. Bon bagay. Pi gwo regrè m genyen se paske konjonkti a pa pèmèt nou ansanm, menm jan lòt 2 mesye yo te fè sa, men malerezman, ou pa ka avèk nou, men n espere ke yon lè n ap gen chans pou ke nou nan studio live pou ke nou pale. E lè m ap entwodui w la, m di sa s on moun yo pa prezante, Jean Jean Roosevelt. Men pou trè sètènman, ap gen de moun ki ka anvi konnen kiyès Jean Jean ye. Somèman, fè on ti prezante w pou oditwa Jeunes au Zénith lan. Bon, e m panse ke briyèvman m ka di ke mwen menm mwen se timoun Jeremi, sa se premye bagay m toujou renmen di lè m ap prezante m. M fèt Jeremi, mwen leve Jeremi. Alo? Wi, nou la, tout bagay anfòm. M fèt Jeremi, m leve Jeremi. M fè tout etid klasik mwen Jeremi e m kite Jeremi an 2004. Ok. Pou m vin Pòtoprens. E m fè te École Nationale des Arts. E m te kòmanse yon etid a Inivèsite Kiskeya. Epi m fè mizik. E m panse ke m gen 6 albòm ki soti deja. M pran plizyè pri aletranje. Bon, tout moun konnen. M te pran meday dò des Jeux de la Francophonie, m pran pri TV 5 Monde. M fè de gran toune, m fè tout pi gwo festival sou sèn entènasyonal deja. Nan prèske 5 kontinan. Bon, m se yon mizisyen ki rekoni entènasyonalman, ki gon respè nan milye a. Ok. Donk, an gwo, m ka di sa. Ok, ok. Donk, bon, m p ap bliye tou pri Dekouvèt RFI ki te yon deklik pou yon pakèt moun isi a, kòmsi se petèt atravè sa ke anpil moun ta pral dekouvri w reyèlman. Non, se Jeux de la francophonie. Wè. Jeux de la francophonie, wè. Wè. Ok, mentnan nan ki kontèks ou grandi? Grandi ak paran w trè sètènman, Jeremi, kòman w grandi, nan ki kontèks, èske w grandi ak frè w, ak sè w, kijan sa te ye nan anfans ou? Bon, m grandi avèk anpil lanmou. Sa se premye bagay m toujou renmen di. M grandi pòv, men m grandi avèk lanmou. E pòv, m ap pale pòv sou le plan ekonomik, ki vle di ke m pa t, lè m di pòv, pa pòv, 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 men m pa t fèt nan yon fanmi ki te gen anpil lajan. E manman m mouri, nou te tou piti. Papa m se te pratikman sèl moun ki te rete pou te leve nou 6. Mwen menm se dènye pitit e manman m avèk papa m. E m grandi avèk 4 sè m ki ban m anpil, anpil, anpil lanmou. M toujou renmen di sa. Jodi a, si m ka jan m ye a la, kòm se yon moun ki renmen moun, yon moun ki respekte moun, paske sa m pran l de medam lakay mwen yo, ki te vrèman, se te 4 manman ke m te genyen, m toujou renmen di sa. E jiska jodi a la, malgre m fin granmoun, medam yo konsidere m kòm yon timoun toujou. Donk, ki fè ke n ap wè m toujou ap chante pou fanm, paske m pran sa bò kote yo tou. Epi, bon, nan kontèks e m leve timoun nan vil Jeremi, e an vwazinaj mwen, anviwònman m, tout moun te toujou renmen m, m al lekòl, e kolèj Sen Lwi Jeremi, m fè primè m kay frè, byen antandi, e jwe foutbòl. Anfèt, m toujou panse ke m ap yon gwo foutbolè paske m te plis fokis nan foutbòl ke nan mizik. Men ke gen de zanmi m ki kwaze m, ki prèske di m rate vokasyon m. Pou yo menm, se yon foutbolè m te dwe ye. Donk, mwen, se konsa m grandi menn. M grandi konsa nan vil Jeremi, nan pwezi, nan mizik, nan konparèt, nan tonmtonm, nan tout bagay sa yo. Ok. Men mentnan, w ap grandi, èske nan tèt ou, ou te toujou wè w kòm mizisyen? Bon, ou pale de kesyon foutbòl ke tout moun, ou te ka plis panse ou te ka yon foutbolè tèlman ou te renmen jwe foutbòl. Men kòmsi kote kesyon anvi jwe mizik la, bagay sa, kote l soti? Monchè, anvi jwe mizik la, li soti de fanmi m. E papa m se yon mizisyen. Gran frè m jwe gita. Manman m se te yon mayestwo koral. E tout moun lakay mwen chante, sè m yo, eksetera. Mwen menm, m se moun ki te gen plis foug e detèminasyon pou chwazi fè mizik. E 1, paske m pa t gen twòp chay sou do m, paske gran frè m nan, misye gen otan talan ke mwen. Men misye pa t ka chwazi fè mizik, paske se yon metye ki riske. Lè misye fèk sot fè filo, misye vin Pòtoprens, misye ap sonje li gen 5 timoun dèyè l pou l lonje men ba yo. Li pa ka ale nan mizik paske mizik la riske. Donk, misye oblije al nan agwonomi. Donk, yon fason pou misye ka bay lòt moun yo kout men. Donk, tout 4 sè m yo ki fini, yo vin Pòtoprens, enfimyè, eksetera. Men mwen menm, te moun ki vrèman pa t gen anyen pou m te pèdi. Sa vle di ke m fè chwa mizik la, e riske ou pa, men m konnen m te gen 5 moun ki devan m, si m ap tonbe nèt, k ap lonje men ban mwen. Donk, se vre ke m pa t janm wè m nan mizik, e tout lè m Jeremi, m ap vin Pòtoprens, se pa t pou sa m te vini, se pa t avèk sa m te vin nan tèt mwen. Se wè m wè m tonbe nan bagay la, epi m di bon, poukwa pa? E m eseye, m eseye avantire m ladan l. E jodi a m kwè li pote rezilta. Ok, ok. Mentnan, soti Jeremi, vini isi, ou vini nan yon kontèks patikilye, 2004, nou konnen sa sa reprezante Pòtoprens. Kijan w viv tranzisyon sa a? Bon koze, bon koze, bon koze. Gen de bagay m wè Pòtoprens, e m pa t janm wè bagay sa menm. Se kòmsi m ta di w, m t ap viv Jeremi, yon vil ki pezib, yon depatman ki vrèman pa konn gen gwo mouvman. Se vre konn gen ti mouvman de pwotestasyon, men se yon bagay plizoumwen amikal, fratènèl, se tèl gwoup ki pral manifeste jodi a, se pita nèg yo rankontre sou plas la, bay blag, eksetera. Plis konn devan paso. Se pa t gen animozite antre nou. E lè m vin Pòtoprens, monchè, se kòmsi nan yon jou, m tande otan de tir pandan tout lavi m Jeremi. Ou konprann sa m di w la? Tèt chaje. Tout lavi m Jeremi, de 1 a 18, 19 an, m pa t janm tande tout kalite katouch sa yo nan yon jou a Pòtoprens. Sa vle di ke m vin nan yon vil kote m wè se moun ap goumen pou monte machin, moun ap pandje nan bouda kamyonèt, moun ap manje nan lari, moun ap manje sou fatra, moun ap travèse moun mouri. Kòmsi mwen menm, m twomatize, paske m pa abitye nan sa. M pa abitye konsa, e se sa k fè ke fen 2000, anfèt, pou debi, pou n rive an 2004, fen 2003, lè gen premye mouvman de pwotestasyon yo, m pa t rete. M rantre Jeremi rapid, m al jwenn manman m, paske m pa abitye nan anbyans sa a, m strese, m twomatize, eksetera. E m rantre. Men aprè, lè bagay yo vin yon ti jan kalme, m vin retounen Pòtoprens, se lè sa a, vrèman m vin chwazi di e m pral eseye fè yon ti mizik pou Les Mesures de Max, eksetera, ki vin bay gwo deklik la, Laval ak Max, ke tout moun konnen, ki te vin pratikman pouse m au devant de la scène, epi mwen lage. Ok, ok. Men, nòmalman, alò, m ap fè emisyon ansanm avèk oditè yo tou, paske yo anpil admiratè. Ban m kouri mande w sa. Kisa sa di w lè yon moun di w se yon modèl pou li? Monchè, premye bagay lan se ke li fè kè m kase. Li fè kè m kase paske lè yon moun chwazi pran w kòm modèl, se yon responsabilite anplis ou vin gen kòm moun. Sa vle di ke fòk m pa desevwa moun sa a. Sa vle di gen de bagay m pa ka ladan yo ankò, gen de bagay m pa ka fè paske gen moun ki pran m kòm modèl. Lè m fè de bagay ke moun nan pa t panse m te ka fè oswa ki blese moun nan, m pral fè moun nan desi de mwen. Donk, chak fwa moun di m li konsidere m kòm modèl, li fè kè m kase, men li fè m kontan tou. Li fè m kontan paske m wè ti Janjan de Jeremi, jan mwen di, de dèyè kolèj, e jodi an la, ki chwazi pran yon chemen ki rele mizik, malgre anpil moun pa t vle m te pran l. Men la, li vin konsidere kòm modèl pou yon bann jèn. Sa vle di ke m pa echwe nan sa m te chwazi fè a. E se sa ki bay tout fyète sa a, ki fè ke chak fwa moun di sa, m ta renmen ke papa m tande l tou, m ta renmen ke sè m yo, m ta renmen ke frè m tande l, ke gen de moun ki pran m kòm modèl. Sa vle di pou sa kè m te kase a, li pa rive. Sa vle di ke Janjan rete Janjan, Janjan pwopoze yon bagay ki pozitif, Janjan ede lòt jèn avanse, Janjan bay lòt jèn chemen pou yo pase. Donk, se chak fwa m tande yon moun di sa, m gen de sansasyon, jan m di w lan. Youn, se yon sansasyon de pè, e lòt la, se fyète e kontantman. Ok. Men, mentnan, èske sa pa rive tou l mete w nan yon sitiyasyon kote ou manke ou menm, nan sans ke w ap viv, ou ta ka anvi fè tèl bagay, men w pa fè l paske kòm modèl, gen anpil je sou ou, se yon sipèsta, e ke ou vin pa ka eksprime moun ou ye an reyalite, èske w pa pran nan. M panse ke li pa 100%. Moun ou ye a, kèlkeswa jan w vire l, 80, 90% ap toujou soti. Gen 10% de bagay ou ka petèt evite fè. Ou konprann sa m di la? Men, esans moun ou ye a, li pa pèdi. Li pa pèdi. Se vrè ke an etan dezinye kòm modèl pou yon pakèt moun, gen de bagay vrèman ou pa ka fè. Ou pa ka fè, menm si ou ta anvi fè l, ou oblije di, a, Janjan la, fò w ranje kò w. E sa, se li menm ki vin jwe wòl de korektè pou mwen. Paske pandan moun yo ap di ke m se modèl yo a, yo pa rann yo kont tou si yo fè ke m vin meyè. Ok. Ou konprann? Donk sa vle di ke se vrè, e an nou di a 80, 90% esans moun ou ye a pa pèdi. Men gen yon 10%, chak fwa ou sonje ke gen de moun ki konte sou ou, gen de moun ki renmen w, gen de moun ki pran w kòm modèl, ou di, a non, m p ap fè sa. Se kòm si se paran yo ye pou ou an kèlke sòt. Alò, sou menm kesyon sa a, e m poze w de kesyon sa yo, se pou m rive nan yon moun ki eksprime, pami anpil lòt, ki eksprime anpil, anpil, anpil admirasyon pou ou. Se yon dam ki di li renmen w on ne peut plus, e li te toujou reve rankontre w. Malerezman, sa rive ke li rankontre w nan yon sitiyasyon, e se te nan, a m pa wè sans, m pa byen wè, men li di m li te rankontre w nan yon sitiyasyon, se te bagay pwomosyon pou bay li UNICEF. Donk, men ou ta sanble yon moun ki pa twò ouvè. Kounye a li mande, èske Janjan se yon atis ki konn nan bay òtograf, echanje ak fanatik li yo, fè foto, èske w se yon moun konsa, èske w ouvè? Paske li te gen anpil difikilte. Li te reve rankontre w, li rankontre w, men li pa ka abòde w paske li vin bloke. Moun sa fè gwo erè men. Paske mwen m son, m wè m ka rakoche la epi m kite nenpòt lòt moun rele, yon moun ki konnen m rele pou yo pale de Janjan nan fòma sa. Nan sans sa, mon frè, fò m di w ke dèfwa ou ka panse ke m pa atis vrèman. Oubyen sa w konn wè nan televizyon, w di oh, apa misye se yon ransè. Kòman yon nèg ki parèt, bon, tankou zanmi m yo toujou di konsa, bon, lè moun yo ap gade w nan televizyon, y ap panse kèk moun serye. Paske m tèlman se yon moun ki ouvè avèk zanmi lekòl mwen, zanmi m ki konnen m depi tan dane. Mwen menm mwen se yon amizè. Sa vle di ke lekòl, m se yon nèg ki te dezòd, lè m di dezòd, sa vle di ke amize klas, lè m pa vin lekòl klas la malad. Ou konprann sa m di w lan? Kòmsi nan zòn bò lakay mwen, nan mitan tout moun, m te parèt toujou pi piti, men se mwen ki te pi fawouchè a. Paske mwen menm ki pa gen okenn nèg ki pral bat, paske nèg la ka pran pitye mwen, yo di, ah, ki vle ti zèl k ap vin danse la. Paske m te plis, m se yon moun ki trè, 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 trè ouvè. E menm twò ouvè dèfwa. Ok, ok. Donk, si yon moun wè m, ou pa avanse sou mwen, monchè, m pa wè, m pa wè poukisa non. Paske m toujou ap souri. Amwens ke m te gen mask. Paske pa bliye nan peryòd. Bon, kontèks la tou te patikilye paske jan m di w la se te UNICEF ou te anbasadè yon bagay konsa epi li di l te yon ti kas difisil pou l abòde w nan kontèks la. Li ka petèt konsa. Si se nan peryòd kovid la, li ka konsa vre. Paske kòm mwen gen mask, epi m ap preche, m ap di moun yo pou gade distans, eksetera, sa vle di ke fòseman. La, fò w vann li tou. Vwala, vwala, vwala. Alò, n a pral vini, n a pral vini nan kesyon sa an tèm dangajman, sa w fè, pye w mete atè sou teren an. Men, nan menm prezantasyon m nan, m sot ap pale de ou kòm yon moun ki gen yon plim dò, yon bagay ekstraòdinè, s on powèt, s on lirist, ou fè de bagay ekstraòdinè ak plim ou. Mentnan, èske w gen yon tèks, pa, yon chwa difisil wi m pral mande w fè la. Èske w gen yon tèks patikilyèman ki make w e èske gen yon rezon pou sa? Paske lè w gen tout repètwa sa e ke ou ta gen yon tèks oubyen kèk tèks ki make w, monchè li trè difisil wi pou w ta di m sa. Mentnan, èske w gen yon tèks ki make w e poukisa? Monchè, bon, jan w di an, se yon chwa ki difisil paske deja se mwen ki ekri tout. Lè se ou menm ki ekri yo, ou chwazi mete yo deyò, sa vle di ke se deja prefere w yo ye. Ou wè sa m di w la? Mentnan, m ka petèt gon yon tèks, an nou di mizik la tou, ki pou mwen se yon, kòman m ta di sa, se tankou yon sòt de priyè, paske se yon mizik ki fèt depi an 2007, e jodi a la, nou an 2020, chak fwa ke m chante mizik sa yon kote, ke se swa an Ayiti ou aletranje, on dirè ke mizik la gen menm frechè la. Moun yo tande l avèk menm pasyon an, yo chante l, menm si m ta nan yon spektak, m fè mizik sa 3 fwa, m imajine ke l ap gen menm atant nan, moun yo ap pran l menm jan an. Se mizik ki rele Agoye, ki sou albòm Rekòmanse. E se pa pi gwo tèks ke m ekri, se pa pi bèl tèks ke m ekri. Men se yon mizik, menm mwen menm, m poko janm ka eksplike kisa ki fè li gen tout bagay sa dèyè l. Menm lè m rive nan de peyi ki pa pale fransè ditou, m rive an Nòvèj, m ap jwe mizik sa, mizik la kraze sal la. Alòske moun yo pa pale fransè. Yo pa konprann sa m ap di a. Donk, se de peyi difisil. Bon, Vyetnam, se te, kòm se te yon, Vyetnam gen yon pakèt moun ki pale fransè ladan l, nan espas m t ap jwe a, se te frankofòn. Bon, m te konprann reyaksyon moun yo. Men yon peyi tankou Nòvèj, ki pa gen anyen pou l wè a lang m ap pale a, men moun yo just renmen mizik la. Donk, Agoye, m panse ke se, li gon fòs anndan l, ke se swa an tèm de pawòl, e an tèm de vibrasyon ke sa pote, se yon mizik m panse ki make m. Ok. Menm fanatik nou sot ap pale de li la a, voye mande w, lè l chita sou mizik ki rele Gade lè w la. E m panse w sot reponn kesyon sa, men ban m poze l pou li, li ka te an reta. Li di, èske se fanm ki leve w, paske mizik ou ekri sou fanm patikilyèman, yo chaje emosyon, e se tankou w mete w nan plas fanm. E l chita patikilyèman sou Gade lè w la, èske se fanm ki leve w? Non men se sa, jan w sot di an, mwen reponn kesyon sa deja depi nan prezantasyon an. Gen 4 sè, 4 fanm ki leve m. E donk se sa ki fè w ap wè m gen tout sansibilite sa a. E tout anvi de defann, anvi de pwoteje, de mande emansipasyon, de mande respè de dwa de fanm, de mande pwoteksyon de ti fi yo, eksetera. Donk mwen menm mwen vrèman anndan bagay sa a, e se yon bagay ki anndan m tou. Ok. Mentnan, Jean-Jean kòm atis, sipèsta, tout moun wè li yon jan, paske si se videyo w ap gade w ap toujou wè Jean-Jean ap byen pase, Jean-Jean ap souri, tout bagay bon pou li, nan tèt moun. Men mentnan trè sètènman, Jean-Jean viv avèk debwa pa li, difikilte pa li. Ki pi gwo difikilte ou estime ou fè fas a li nan lavi w e kijan w fè pou simonte l? Monchè, chwa menm pou viv, se yon chwa pou pou w twouve difikilte chak jou. Paske viv li menm se yon bagay ki difisil. Mentnan, e mwen menm, kisa filozofi pa m ye de lavi, se pa okipe m de bagay sa yo. Se just chèche sa ki pozitif la, mete anpil foug, mete anpil fòs. Pou lè m ap vole obstak yo, m pa menm bay m wè si obstak yo ye. M jis wè m ap vole. Ou wè sa m di w la? M just chwazi vole nèt. Donk se sa k fè, e se vre ke lè w chwazi fè mizik an Ayiti, e gon pakèt bagay ke w ta ka espere jwenn, ke w pa jwenn. Gon pakèt, non sèlman nou pa gen okenn estrikti, okenn enfrastrikti, nou pa gen de mezon de pwodiksyon, nou pa gen de mezon de disk, nou pa gen de sal de spektak ki reponn selon lè nòm pou yon nèg vann e sa w ap fè a kòm mizik. Donk vrèman, sur le plan musical, gen anpil difikilte, men nan lavi an jeneral, n ap pale e metye sa n chwazi fè a kòm mizik, kijan sosyete a wè l e ki avantaj peyi a ban nou kòm atis, yo mens, yo mens. Donk sa vle di ke tou lè jou, nou menm, e sitou e moun ki lan domèn sa m ye a, nou fè fas a de difikilte, difikilte enòm, men jan m di w talè a, kòm mwen chwazi vole, m just pa menm rann mwen kont si m ap sote tèt obstak yo. Ok. Nan anpil mizik ou, ou te toujou prezante w kòm yon sitwayen du mond. Agoye se youn nan yo, gen lòt mizik ankò ki montre ke ou enplike w non sèlman pou Ayiti, men pou vann mond, kòmsi pou moun yo konprann enpòtans ke n ap viv sou yon menm planèt e ke nou tout se frè. Mentnan, ak reyalite Kovid 19 la, li sanse vin ba w rezon nan yon pakèt apwòch ke w te toujou genyen. Èske se sa ki ta pral pouse w pou ke ou desann sou teren an pou angaje w nan nivo w angaje w la a pou nan batay kontre pwopagasyon Kovid 19 la? Bon, e deja jan w di an, mwen menm mwen, avec mes yeux d'artiste, e anfèt, nan anpil vire ke m fè e nan karyè mwen kòm mizisyen, gen anpil bagay mwen aprann, gen anpil bagay mwen wè, e gen anpil analiz ke m fè. E se sa ki fè, jan w sot di talè a, tèks mwen yo gen yon pòte inivèsèl ki fè ke gen de bagay k ap pase jodi an la, se kòmsi m te gentan di yo deja. E m panse ke se pa rapò a konsta ke m fè, pa rapò a de liv ke m li, pa rapò a de bagay ke m wè, e pa rapò a de konparezon ke m fè de tèl peyi a yon lòt, de tèl kilti a yon lòt, de sa nou rele grann pwisans yo, a peyi sid yo, de resous natirèl yo, kijan yo itilize yo. Donk, ki te fè ke dèfwa m ekri de bagay ke w gen lenpresyon ke gen de bagay k ap pase jodi a ki sanble avè yo. Pa egzanp, Jean Antoinette, quand ça blesse en Asie, ça va faire mal en Océanie, quand ça chauffe en Amérique, quand ça brûle en Amérique, ça va chauffer en Afrique. Donk, sa vle di ke gen anpil bagay ke, gen nan mizik tankou Y a danger, lè nou di, si vous forcez de l'herbe à pousser dans vos déserts et vous gaspillez beaucoup d'eau pour ça, tandis qu'en Somalie, on veut juste boire, il n'y en a pas. Ouais, si vous avez des bombes et des armes nucléaires, Ban m fè ti kanpe w la, ban m fè ti kanpe w. Gon moun ki mande, kòmsi lè w ap ekri tèks sa, si w pa pè aprè nivo dangajman w nan tèks sa. Non, non m pa pè. Sa se premye bagay m gen. Premye bagay m gen se ke m pa janm pè. Vrèman m pa janm pè. M pa konn poukisa. Èske se papa m ki te foure bagay sa anndan m? M eseye ap eseye konprann bagay sa pandan m ap grandi. Gon bagay papa m te konn fè m fè lè m te timoun. M ap mande m èske se pa bagay sa ki mete m jan m ye la. Lontan, Jeremi, kote n te abite, te gen yon seri de krapo. Krapo ki te konn ap vole antre nan anndan kay la. Mentnan, m te pi piti, e sè m yo te konn toujou kouri lè yo wè krapo yo. Papa m fè m mache, kenbe krapo a avèk men m epi al jete l. À l'époque, j'avais 6, 7, 8 ans. Donk, mwen grandi avèk yon espès de, vwala, ou konn lè timoun pè fènwa. Non, papa m fè m pran krapo avèk men m, m ale nan fènwa, m al jete l. E sa, m ap mande m si se pa li menm ki fè m avèk tout foug sa, tout gade moun nan je sa, ou wè sa m di w la, tout pa pè anyen sa, m ap mande m si se pa li menm ki ban mwen l. Se yon bagay senp, ou konprann? Men, li gen dwa pa inosan, ou konprann? Donk, parantèz fèmen, pou m te di ke, nan mizik Il y a danger a, lè m di, vous vous vantez d'avoir exploré d'autres planètes sous prétexte de résoudre les problèmes de l'univers, tandis que la faim et des épidémies tuent des gens sur Terre. Sa se an 2010 menm. Nou potko nan kowona, nou pa t fè rèv kowona menm. Alo? Non, m di nou potko menm fè rèv kowona. Se sa, se sa. E jodi an la, men nan kisa nou ye. Donk, m t ap di ke tout apwòch sa yo, yo gon bagay yo fè de mwen, yo fè de mwen on nèg ki angaje non sèlman avèk plim li, men angaje dan laksyon osi. E desann sou teren an, al pote kontribisyon m nan sansibilizasyon kont kowonaviris, pou mwen, li te nòmal. Li te nòmal, 1, paske se sa m chante, se sa m ye, e 2, paske eksperyans mwen ka fè m gen reflèks sa. Eksperyans lan vle di ke lè m te gen 12, 13, 14 an, papa m se yon ajan sante ki te konn al fè vaksen nan anpil kote nan Tèt Mòn andeyò yo, m te konn toujou al ede papa m pote iglou ki gen vaksen yo anndan yo. Donk sa vle di ke a 12, 13 an, lè m al fè vakans 3 mwa, m fè prèske tout 3 mwa nan mache nan zòn ki trè rekile, al bay vaksen avèk papa m, vitamin C, bagay kont tibèkiloz, eksetera. Donk sa vle di ke m gon eksperyans de sansibilizasyon dan lè mòn. Donk sa vle di ke otomatikman gon viris ki rele kowona ki vini, m fè yon mizik pou m sansibilize moun ki nan grann vil yo atravè televizyon e medya sosyo. Reflèks, lòt reflèks lan, se ale nan mòn yo, al sansibilize moun ki pa gen radyo avèk televizyon. E sa, kòm m te gen yon eksperyans de vaksinasyon avèk papa m, li vin osi fasil pou m fè sa. E monchè, sou kesyon mizik sansibilizasyon la, m gon ti gason ki gen mwens ke 3 zan, monchè, ki chante tout chante a. Se fanatik chante a. Bonswa, Ikensley. Bon bagay. Wi. E chwa mizikal ou, ou pa twouve se yon chwa swisidè an Ayiti? Kote ou jwenn mache pou ke w eklate lè n konnen ke, anfèt, se pa souvan sa nou vann nan medya, e pa souvan sa ke jèn yo konsome tou. Lè w fè chwa sa a, ou pa t parèt yon ti kras moun fou? Monchè, m te konnen. M te konnen. M te konnen ke se yon bagay ki pral difisil. E sa ke m te di talè a, e mwen kòm m chwazi vole, lè m ap sote tèt obstak yo, m pa menm rann mwen kont. M jis santi ke se mache m ap mache sou yo. M pa renmen fè bagay ki fasil. Sa se premye bagay la. M pa renmen fè sa tout moun ap fè a. Mwen menm, m vrèman difisil nan sans sa. M pral ba w yon ti anekdòt. M t ap pale avèk yon zanmi m yè. M ap di li, e jodi a la, lamedsin, se yon metye ki nob. Se vrèman yon moun ki medsen, yon moun ki enfimyè, yon moun ki oksilyè, yon moun ki teknisyen nan laboratwa, eksetera. M panse ke se de metye vrèman ki gen anpil valè paske se de bagay k ap travay pou sove vi. Donk sa se trè enpòtan e se nob. Men pa kont, lè m te lekòl, m pa t janm renmen medsin non. Poukisa w konnen? Paske m wè tout moun nan sal la di se medsin yo pral fè. Èske w konprann sa m di w la? M tèlman pa renmen fè tout sa moun ap fè. Lè w al an reto filo, lè yo mande kisa nou pral aprann, tout elèv leve men yo, medsin, medsin, medsin. M di, o, ki bagay sa? Mwen menm, pou sa sèlman, m te di, bon, m se nan dwa, se dwa m pral fè. E m nouri sa depi lè m nan twazyèm segondè, m te renmen lèt, m te renmen fransè, bagay sa yo, paske w konnen avoka, eksetera, se te sa, se te rèv mwen sa. Donk, pou montre w ke lè m t ap chwazi fè fòm de mizik sa, m te fè l paske m pa t wè pèsòn lòt moun t ap fè l. M te fè l, m di kèt, m pral nan chemen sa, se la m prale. Se la m prale e m pral chante an fransè. Paske, anfèt, majoritèman an fransè. Paske, 1, nou nan espas frankofòn nan, e m estime ke nou pa eksplwate espas sa a anpil. Donk, nou ladan, men nou yon pye deyò, yon pye anndan. Pandan ke gon bann lòt peyi ki nan espas frankofòn nan, k ap pwofite o maksimòm de tout avantaj ke li bay. Ou konprann? Donk, se pa nou menm ki fouye tèt nou ladan l. Nou nan yon eta ki rele Ayiti, ki gen yon gouvèneman ki chwazi di ke nou menm, peyi sa a, li nan espas frankofòn nan. Donk, nou menm, si nou ladan l, nou pa ka vire do nou ba li, epi tout lòt peyi ki nan espas la ap pwofite de avantaj ke espas lan bay, epi nou menm nou pa pran l. Mwen menm, m te di tèt mwen ke, sou le plan mizikal, se yon teren ki vyèj, se yon espas kote ke atis ayisyen vrèman pa pwofite de odyans lan, epi mwen menm se la m ale. E m chwazi al la, m te konnen ke o depa ayisyen te pral kritike m, te pral di, ah, misye ap fè zuzu, misye ap fè enteresan, misye ap bagay, ou konprann, m te konnen. Kijan w jere sa yo? M konnen yo rive sou ou anpil. Yo rive sou mwen, men gen de lè m ri, men gen de lè tou, lè moun nan ki di m sa gen chans pale avè m aprè, pandan 10 ou 15 minit, li chanje, li chanje dopinyon. Paske se pa paske m ap Jan m ap chante an franse a, se pa kòmsi m ta di w Jean-Jean, se yon nèg ki enteresan, se yon nèg ki sesi, depi w wè l, se franse li pral pale. Non! Mwen menm, se pa sa bagay la ye. Donk, otomatikman, moun nan vin pale avè m, li vin di, o, sa m te panse a, se pa sa ditou. Ou konprann? Donk, jodi an la a, m panse ke chwa sa m te fè pou m fè fòm de mizik sa, li peyan. E avèk chwa sa a, nou pran meday dò des Jeux de la Francophonie, nou pran pri TV5 Monde. E jan m te di talè a, nou fè tout pi gwo festival de mizik ki gen nan mond lan. Ok, ok. E ban m tounen sou kesyon sa a, lè n konsidere jan w met pye w atè nan batay kont pwopagasyon kovid 19 la, e gon oditris, e ban m site non l, ki ban m dwa a, Kaïssa Casimir ki di èske ou kandida pou yon pòs elektif e si w kandida se t ap pou ki pòs ou prale? Wou! Monchè sa son, sa son, sa son kesyon k vini souvan. Men youn nan, youn nan, youn nan bagay m toujou di moun yo al fè, m gen Facebook mwen, m gen paj Facebook mwen, m kwè m gen yon Facebook ki rele Solidarite Grandans tou. Si nou al sou li, n ap wè ke, sou paj Facebook mwen byen antandi, n ap wè ke depi kilè M se moun sa a. Moun sa a nou wè ki devwe nan tèt mòn nan, k ap fè sansibilizasyon an. M konsa depi lontan. Depi lè m potko gen dread. M ap fè sansibilizasyon, mwen ap travay avèk timoun, mwen andeyò. Tout karyè m se sa l ye. Lè Matthew, m se nèg ki bay plis bagay nan Grandans. E yo p ap di sa. M desann Jeremi avèk yon kantite kamyon de manje ke m te jwenn nan yon pwogram ke m te gen ki rele Je chante pour rad ak manje, Je chante pour dlo ak savon. E m t ap mache chante nan lekòl, epi ti medam yo ap ban m savon, y ap ban m dlo, y ap ban m rad, y ap ban mwen sak spageti, yo ban m bwat lèt. M te gen yon kantite kamyon bagay m te ranmase nan tout peyi a pou m pote nan Grandans. Men aprè sa te gen eleksyon. M te ka, si m t ap kandida lè sa a, m t ap tou, e m te gen laj la yo lè sa a tou. Ou konprann? Donk sa vle di ke gen, mwen panse ke angajman m nan li pa, li san enterè. Ok, li san enterè. E fò nou di tou ke mwen m se yon sitwayen ayisyen. Ou konprann? M se yon sitwayen ayisyen. Se yon dwa w genyen tou. Sa vle di ke m gen, m gen, m gen, m ta gen tout dwa m pou m ta ka, m ta ka jwi de tout dwa sivil e politik mwen. Men, jodi an la, m pa vle moun yo panse ke aktivite sa yo m ap fè, swa pou sansibilize oubyen pou patisipe nan yon seri de bagay ke jèn ap fè, e se pa, se vrèman pa pou sa. E youn nan bagay pou moun yo dakò, m pa kwè m ta oblije fè tout bagay sa a pou m kandida non. Ou dakò avè m? Yeah, yeah. Men w ap konprann sa tou, Jean Jean. Se tèlman w ap konprann sa, se tèlman de plis an plis, oubyen de mwens an mwens, moun yo vle angaje yo nan lavi peyi yo. W ap rive nan yon faz, m pa konnen si sa te konn rive, mwen m sot Okap. Andeyò lakay monchè, kòmsi konn gen komite katye, moun y ap netwaye katye yo, y ap fè yon seri bagay toubònman. Men kounye a ou gen enpresyon w ap rive nan yon faz, menm pou w mande yon moun ba l anndan lakay li, l ap mande w pou peye. Sa vle di pa gen angajman sitwayen nan anyen. Donk nou vin pèdi sa, sa vin fè depi yon nèg wè w ap fè pwòpte nan zòn ou, yo di w gon kòb ki tonbe, oubyen w kandida. Donk w ap konprann sa paske. Non men m konprann, m konprann, m konprann, m konprann. M konprann men, m ap predi moun yo, jodi a la, e jan peyi Dayiti ye la, jan kontèks sosyo-politik peyi a ye la, m pa kwè m ta oblije fè tout bagay sa yo pou m kandida. Yeah, pou kandida. Ou dakò avè m? Ou gentan gon ora. Ou dakò avè m? Wi, sètènman, sètènman, sètènman. Ok, monchè, pale ansanm avè w se pasyonan, donk m ta renmen pase anpil, anpil tan, men le fè ke nou kòmanse emisyon tèlman an reta, te gon lòt emisyon k ap fete, donk m te swete nou pase plis tan, men la nou pral separe. Mentnan, Nan kontèks nou ye la, èske w panse gen opòtinite nan nenpòt ki sektè la? Èske w panse gen ankò des opportunités pou jèn? Monchè, mwen menm, sa mwen renmen di tout jèn, opòtinite yo, lè yo pa vin jwenn nou, kreye yo pou kont nou. Kreye yo pou kont nou, e gen anpil bagay ke yon jèn jodi an ka fè la pou non sèlman pou ganye lavi w sènman, avèk dignité, sa li trè enpòtan, avèk dignité. Paske jodi an la, gen de opòtinite yo ofri w, men yo fè w ranpe pou li. Yo fè w ranpe pou li, yo fè w fè de bagay ou pa t vle fè, yo, bagay yo pa fin twò kòrèk jodi an la. M panse ke la, se si ke jan peyi a ye sou le plan ekonomik, e gen anpil difikilte. Donk, nou menm jèn, nou ka kreye de bagay. Pa egzanp, mwen menm, m se on mizisyen. Jodi an la, 80 pousan de sa m fè pou m viv, li pa soti an Ayiti. Ou wè? Sa vle di ke m nan peyi a, men m kreye de bagay pou m viv ki pa menm soti nan peyi a. E ak sa m fè, ak sa m ganye kòm atis, m anplwaye lòt moun. Sa vle di, on nèg k ap jwe gita, on nèg ki jwe bas, on nèg ki jwe pyano, mwen, ou, se mwen k ba w lajan. E kòb sa a m pran l yon lòt kote m pote la. Moun ki ap, kòman sa, k ap lave machin mwen, moun ki, lè m achte gaz lan, lè mwen al manje nan yon restoran, tou sa yo se de bagay ke m pran lòt kote m pote la. Donk sa vle di ke nou, kèlkeswa domèn li ye a, nou se de pwodui ekspòtab. Ayiti se yon min dò, ke se swa sur le plan imen, sa vle di ke nou menm kòm moun, kòm èt, kòm senbòl nan mond sa, nou gen anpil bagay nou ka pote. Se ke chak sa yon Ayisyen ta vle fè e ke li defini l yon fason pou l revann a lòt moun, l ap fè resèt. Paske nou inik, nou inik. Pa bliye nou se premye pèp nwa, lib e endepandan atè a la. Sa vle di ke yon Ayisyen ki chwazi ekri yon liv ki pale de libète, li genyen beaucoup plus de légitimité ke yon pakèt lòt moun. Paske nou menm, se nou menm ki fè sa. Yon Ayisyen ki chwazi fè bagay ki pale de dwa de lòm, se nou menm ki kreye sa. Nou gen plis lejitimite pou nou vann sa. Nou gen apwòch pa nou nou ka pote sou. Jodi a la, yon Ayisyen ki se moun machan Desalin, li gen yon pakèt bagay li ka kreye. Desalin vil, se lespas sa menm ke mo k rele libète a soti. Paske, sa vle di ke nou gen yon pakèt bagay nou ka pran, ke mwen m ta pale la sou le plan kiltirèl, literati, eksetera. Men, gen yon pakèt bann lòt bagay ankò. Menm si w ta vle vann kakao, pa egzanp, kòm m gen gran frè m ki nan domèn nan, gen de apwòch, gen de jan w ka vann kakao la, ki trennen yon bagay dèyè l, ki se yon opòtinite pou vann mond lan yon lòt apwòch de danre, de, sa vle di ke opòtinite yo la. Si n ap rete tann ke se yon djòb pou yo ba nou nan Leta, si n ap rete tann ke se yon dyaspora ki pou voye chache nou, si n ap rete tann ke se yon Western Union pou y ap voye ba nou chak fwa soti lòt bò, n ap toujou nan sa n ye la. Jodi a la, m panse ke lajenès, pou sa nou reprezante kòm pèp, pou sa nou vle di kòm nasyon, nou se de pwodui ekspòtab, nou se de egzanp, nou gen de bagay nou ka pwopoze bay limanite ki pral fè ke nou soti tèt nou e nou ede yon bann moun nan peyi a soti tèt yo tou. Vwala. Vwala, monchè, mèsi anpil. Nou te pran vrèman anpil, anpil plezi pou ke nou kapab echanje ansanm avè w nan espas sa ki rele À l'écoute d'un gagnant, un super gagnant. Men n ap fini sèlman pou n mande w, èske Jean Jean Rosuel wè tèt li kòm yon nèg ki akonpli e pa gen anyen k pou fèt ankò, osinon èske w gen de pèspektiv, de bagay w ap travay sou yo, e kòmsi pou yo ta jwenn ou nan lòt dimansyon? Donk, èske w fini la, ou di tèt ou ok, se sa m t ap fè m fini, osinon èske se yon nèg ki kontinye travay pou akonpli tèt li? Monchè, e jodi a la m ka di ke m pa gen ankenn regrè, lè di ke m pa gen ankenn remò ke m te chwazi fè mizik, e m ap viv yon vi, bon m pa yon milyonè, men m panse ke gen kèk pwoblèm m gen k rezoud deja, e m ap viv trankil avèk sa m genyen, m pa nèg ki gen foli gen anpil lajan tou, men avèk sa m genyen an m viv avè l e m viv byen avèk fanmi mwen. E si m rete konsa nèt, m pa pral di e m echwe, y ap di m reyisi si m rete konsa. Men, lè m gade e Lionel Messi gen 6 balon dò men. Sa vle di ke misye pran youn, misye pran yon dezyèm, misye pran yon twazyèm, misye pran yon katriyèm, misye pran yon senkyèm, misye pran yon sizyèm, e misye sou pran toujou. Cristiano Ronaldo gen 5. Sa vle di ke pa gen limit nan akonplisman. Tank ou ka fè plis, se fè, se fè. Mwen menm, m ap travay anpil, m toujou kontinye travay avèk menm foug la, e kounye a m travay plis paske tèt mwen pi anpè. Gen de sousi m pa genyen. Sa vle di ke lontan, m te kab kraze kò m pou m nan yon estidyo m anrejistre. Jodi a, estidyo a se devan chanm mwen li ye. Sa vle di ke m soti nan chanm mwen antre nan estidyo a. Donk, sa vle di ke m gen posiblite pou m konpoze, pou m ekri. Jodi a, m ekri pou yon pakèt atis. Gon bann atis nan vil la la k ap chante, se mwen ki fè mizik pou yo. Sa vle di ke nou pa sispann pwodui, nou pa sispann travay avèk jèn, nou pa sispann aprann tou. M panse ke se lè m a mouri menm, m a panse ke vrèman ke m fini. Men toutotan m la, m ap viv, men, n ap chèche fè, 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 kontinye chèche, men jan moun yo di an, the sky is the limit. Vwala, nou te gen nan kay la ansanm avèk nou Jean Jean Roosevelt. Monchè, ankò yon fwa, mèsi anpil, anpil paske w te mete w disponib pou nou. E ban m konfime sa ansanm avèk tout lòt moun, m annik rele Jean Jean tankou se yon nèg ki te patnè, li te toujou konnen, m di monchè, ann ale. Donk, m espere se pa dènye fwa, m espere ke w ap ka pase nan kay la pou ke ou pase yon moman ansanm avèk nou. N ap vin chita nan kay la pou n pale plis. Bon bagay. Mèsi anpil pou disponibilite w. Pa gen pwoblèm. E pa bliye di moun yo toujou kontinye swiv konsèy yo. E lave men de tanzantan, paske kowonaviris la se pa yon jwèt li ye. Gon bann gwo dega k ap fèt akote nou an la, donk rete vijilan e pou nou pa sikonbe anba kowonaviris. Vwala. Bravo. Pran swen tèt ou. Mèsi. Ou menm tou, frè m. Vwala, nou te gen gran plezi, gwo onè pou ke nou kapab resevwa pou plezi anpil, anpil, anpil oditè, Jean Jean Roosevelt ki te nan kay la ansanm avèk nou nan espas à l'écoute d'un gagnant. Et là, on va observer une pause et tout de suite après, ce sera la rubrique et Info Techno Plus avec Deborah Emmanuela. Jeune au Zénith. Puissance, G7, G8, pays du Nord. Moi je viens vers vous avec des paroles du Sud, une mélodie de misère, une guitare importée. Je viens vous parler sans vouloir vous offenser. On me dit que ça va de crise en crise et que la nature fait son petit showbiz. Ça va mal, oui, ça va mal. Ça va mal, mal, mal. Et c'est normal. Si vous forcez de l'herbe à pousser dans vos déserts et vous gaspillez beaucoup d'eau pour ça, tandis qu'en Somalie on veut juste boire, il n'y en a pas. Ah, ah, ah. Si vous avez des bombes et des armes nucléaires et vous dépensez énormément d'argent pour ça, tandis qu'en Haïti on veut manger, il n'y en a pas. Ah, ah, ah. Ça c'est pas normal, mauvaise répartition, mauvaise distribution, mauvaise exploitation, mauvaise utilisation, hey. Mauvaise répartition, mauvaise distribution, hey. Mauvaise exploitation, mauvaise utilisation, hey. Superpuissance, pays du Nord. Moi je viens vers vous avec une réflexion du Sud. Et je suis fils d'esclaves venus d'Afrique. Mon père a sans doute travaillé pour vous aider à progresser. On me dit que ça devient inquiétant. On parle de réchauffement, de volcan, de tremblement. Ça va mal, oui, ça va mal. Ça va mal, mal, mal. Et c'est normal. Si vous fouillez le sous-sol à la recherche du pétrole que vous utilisez pour crever la couche d'ozone, ainsi de bas en haut, vous faites de la démago. Vous vous vantez d'avoir exploré d'autres planètes sous prétexte de résoudre les problèmes de l'univers. Tandis que la faim et des épidémies tuent des gens sur Terre. C'est pas normal. Mauvaise répartition, mauvaise distribution et mauvaise exploitation, mauvaise utilisation et mauvaise répartition, mauvaise distribution et mauvaise exploitation, mauvaise utilisation. Hey. Il y a danger, il y a danger, il y a danger, hey. Moi je vous dis qu'il y a danger, aïe aïe aïe. Il y a danger, La planète s'est réchauffée, y a danger. La terre s'est mise à trembler, y a danger. Hey, moi je vous dis qu'il y a danger. Aïe, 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 il y a danger. Nos rivières sont desséchées, il y a danger. Les volcans sont déchaînés, il y a danger. Hey, moi je vous dis qu'il y a danger. Aïe, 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 oh, aïe, aïe. Mauvaise répartition, mauvaise distribution, hey, mauvaise exploitation, mauvaise utilisation, hey, mauvaise répartition, mauvaise distribution, hey, mauvaise exploitation, mauvaise utilisation, mauvaise. Bonswa tout moun. Mwen kontan avèk nou aswè a pou ribrik sou teknoloji nan emisyon Jèn o Zenit. Rele zanmi ou vle ki pou aprann avè w la, di l n ap kòmanse. Jodi a, n ap pale de modpas. Anpil nan nou, nou gen swa yon òdinatè, swa yon tablèt, swa yon telefòn, swa yon imel, e ke nou mete yon modpas ladan l. Men, èske w konnen ke yon modpas li pa dwe senp? Èske w konnen tou ke li fasil pou yon moun ki gen move entansyon, moun ke nou rele pirat yo, jwenn modpas ou a, sitou si modpas la pa sekirize? Pou n evite ke sa rive, jodi a nou pral jwenn kèk konsèy sou fason pou nou kreye modpas nou. Yon modpas se kle tout sa w genyen. Tankou nou gen kay nou, kay nou gen kle. Èske n ka bay nenpòt moun nan lari a kle kay la? Non. Enben modpas la tou se menm jan an. Se kle òdinatè w li ye, se kle imel ou, se kle telefòn ou, se kle tablèt ou. Premye sa pou konnen, lè w ap fè yon modpas, fò l genyen pou pi piti 12 karaktè ladan l. Sa vle di fò modpas la li long. E plis li long, plis li difisil pou pirate. Dezyèm nan se, modpas ke w ap kreye a, li dwe genyen plizyè karaktè ladan l. Fò karaktè yo varye. Li dwe genyen 4 tip karaktè sa yo, lèt majiskil, lèt miniskil, chif epi karaktè espesyal. Twazyèm sa pou nou konnen lè n ap kreye yon modpas, modpas ou a li pa dwe gen okenn siyifikasyon pou ou. Siman anpil nan nou ap di, oh, kòman fè pou n gen yon modpas epi pou n pa gen okenn siyifikasyon pou nou? Wi, li pa dwe gen okenn siyifikasyon pou nou. Sa vle di, li pa dwe gen ni non w ladan l, ni non manman w, ni dat lè w, ni dat ke w te fèt ladan l, ni yon kote ke w renmen ale souvan, ak anpil lòt bagay ankò. Pinga w mete yon bagay ke anpil moun ka devine ke se sa ke w mete kòm modpas. Katriyèm nan, se ou dwe toujou chanje modpas ou a. Pa egzanp, ou ka fè yon kalandriye sou telefòn ou pou di, a, jodi a m mete modpas sou òdinatè mwen an, nan 2 mwa oubyen 3 mwa fò m chanje modpas sa. Lè konsa, menm si yon moun te konnen modpas ou a, ou te ba l li pou l te fè yon travay pou ou, li p ap ka aksede a òdinatè w oubyen imel ou oubyen tablèt ou san ke ou pa konnen, paske ou chanje modpas la. Senkyèm sa nou dwe konnen lè n ap kreye yon modpas, fòk se nan tèt nou modpas la rete, fòk nou memorize l. Pa di m ke n pa gen memwa, nou pa ka kenbe anpil bagay, memorize tout modpas ke nou kreye. Pa pran modpas la, ekri l nan yon ti kanè, sere l nan yon tiwa, ekri l nan yon ti kaye, ba manmi w oubyen bay sè w, bay zanmi w, oubyen bay nenpòt moun kenbe l. Non. Modpas ou dwe ret nan tèt ou. Epi, yon lòt ti konsèy ankò ke nou t ap ba ou, pafwa nou konn ap monte sou kèk sit entènèt, swa nou pral kreye yon kont sou li, swa nou gen yon rechèch n ap fè e ke fò nou aksede a kontni ki nan sit sa. E ke nou wè yo di nou, lè n ap kreye kont lan sou sit sa, antre nimewo telefòn ou oubyen imel ou lè w fin mete modpas. Pa egzanp, sou Facebook, gen moun lè yo aktive pati sekirite sa, chak fwa ke w ap monte sou Facebook, Facebook voye yon kòd pou yo sou telefòn yo oubyen sou imel yo. Sa rele doub otantifikasyon. Depi nou wè yon sit, kèlkeswa sit ke n ap aksede a li a, ban nou opsyon sa, toujou, toujou, toujou fè l, doub otantifikasyon, paske li ede nou sekirize modpas nou an. Ebyen, se te konsèy sa yo nou te pote pou nou pou n konnen ke lè n ap kreye modpas nou yo, premyèman, fòk modpas la gen pou pi piti 12 karaktè. Dezyèmman, fòk li gen 4 tip karaktè yo, ki se lèt majiskil, lèt miniskil, chif epi karaktè espesyal. Modpas la tou pa dwe gen okenn siyifikasyon pou nou. Modpas la, fòk nou chanje l souvan. E dènye sa k pi enpòtan an, memorize modpas la nan tèt nou. Nou di nou mèsi dèske nou te pran ti tan pou te tande nou. N ap di nou rete pou lè emisyon an fini, n ap tann nou dimanch pwochen. Voilà, merci à Emmanuela Deborah ki te pote pou nou ribrik Info Techno Plus la, ke nou te pwomèt oditè yo ke nou ap tounen nòmalman avèk tout ribrik yo. E poukisa li te enpòtan pou m pote atansyon nou sou sa, sa fè twazyèm fwa nou fè yon emisyon. Ya, sa fè twazyèm fwa nou fè yon emisyon sou kesyon modpas, kreye yon modpas ki strong. Sa fè twazyèm emisyon. Tilou Jean Paul te fè yon emisyon sou sa. M genyen yon zanmi Kabarè, je ne me rappelle pas du nom, ki pandan l t ap prezante ribrik sa te fè yon emisyon sou sa. E jodi a nou fè l ankò. Paske gen anpil, mwen menm gen anpil zanmi m ki mwa pase yo pèdi kont Facebook yo patikilyèman paske yo pirate kont yo. Nou ka toujou tande, si nou pa aplike, sa p ap mennen a anyen. Donk, souple, apati de aswè a, kòmanse aplike kèk bagay. Sispann rele lòt moun pou di yo pirate. E lè yo pirate kont nou, gen anpil bagay ki fèt. Sa vle di gen moun, pa egzanp, lòt jou la, gen moun ki gentan voye anpil kòb, e kòman yo rele sa, papadap, lapoula, sou lòt nimewo. Ou jis wè yon moun ekri w tankou se zanmi w lan ki di w m an difikilte la voye tèl kòb pou mwen. Ou konprann? Donk vrèman, fòk nou jere sa a, oke, e jere kont nou, e aplike ansanm de konsèy sa yo pou ke nou pa nan kouri. Moman rive kote nou pral pase yon tan ansanm avèk oditè, oditris yo, lè a vrèman, vrèman a cheval. Lè a pa a cheval non, lè a avanse jan l te konn avanse. Men nou menm, nou pa t fè yon bòn jesyon de lè a. Donk vwala, pour l'instant, on va faire la fête. Pa bliye, si w gen yon moun k ap fete nan jiyè, si w ap fete nan jiyè, si w vle di yon moun yon bòn fèt, se konnya la pou fè sa. 33 52 05 14 sur WhatsApp, 33 52 05 14 sur WhatsApp. Osinon, si w gen nimewo Fritz, si w gen Digicel mwen, ou mèt voye yon mesaj. E antretan, pa bliye, ou ka swiv tout emisyon Zenith yo, oubyen Jeunes au Zénith patikilyèman, sou 206 402 00 91, Audio Now, 206 402 00 91. Et là, à présent, on va faire la fête et on est présent sur tous les réseaux sociaux. Radio Télé Zénith officiel sur Twitter, sur Facebook, sur YouTube. D'ailleurs, kounye a la menm, nou ka swiv emisyon sa sou YouTube. Donk vrèman, Zenith pi pre w chak jou. E pa bliye, nou nan tout peyi a. Donk, fè zanmi ansanm avèk nou. On fait la fête sur le 102.5 à l'émission Jeunes au Zénith. Jeune, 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 jeune au Zénith. Voilà, on fait la fête sur le 102.5 FM. On est à l'écoute de Jeunes au Zénith et cela se passe sur le 102.5 tous les dimanches soirs entre 7h et 9h. Et là, à présent, on fait la fête. On fait la fête avec Sébien Senatus qui t ap fete le 7 juillet dernier son anniversaire de naissance. e l ap koute emisyon an Onavil, menm jan gen Samuel et sa femme, Samuel ki ap tande nou depi Cap Haïtien, ki t ap fete le 10 jiyè dènye anivèsè li, menm jan ak madanm li Wisminuel, li menm tou li t ap fete le 10. Il y a Lura Fritson qui dit bonne fête à sa fille Anne Wechina Lura qui aura fêté le 13, soit demain son anniversaire de naissance. Gen manman Anne, Madame Maslène Lura ki pral fete le 29 e genyen Janvier Islande ki pral fete le 21 jiyè pwochen. Li ap tande nou Clercine, tout moun sa yo se Lura Fritson ki di yo bòn fèt. Sou 102.5, jenès la o zenit. Jeune au Zénith. Genyen Thelusma Emmanuel, mon ami, mon frère, ki branche emisyon an depi Guyane française, ki pral fete le 19 jiyè, anivèsè nesans li. Monchè, bonne fête mon frère. Genyen Cyril Saint Juste Victor ki son gwo gwo bwa dèyè bannann emisyon sa a ki pral fete mèkredi pwochen 15 jiyè anivèsè de nesans li menm jan Loudvy René Jean Paul Tilou. Tilou t ap fete le 8 l ap koute nou depi Dèlma. Gen Mika Goudou ki di m pou m di bòn fèt a Wesner Lazarre k ap tande nou bon repo. Li t ap fete le 9 anivèsè de nesans li. Yawoudley Stanis, mon ami, mon frère, ki fè pati de ekip Jeunes au Zénith lan, ki li menm di bòn fèt a Doudline Estily. Doudline pral fete le 14 anivèsè de nesans li. Bòn fèt Doudline! Bonswa mwen se Patrick Jean Pierre map fete le 16 kap vini la map viv Orlando bonswa Patrick bonne fête à toi mon frère et merci d'être à l'écoute Patrick. Voilà, voilà, on avance, on avance. Et là, à présent, je dis bonne fête à Esaü Noël. Esaü. Bon bagay. Esaü pral fete le 22 juillet prochain. Menm jan genyen Silas Stanley Bien-Aimé ki pral, ah, Esaü ap fete yon double fête menm jan ak Silas. E maryaj e nesans. Silas pral fete le 22 anniversaire de naissance li, se tou jou maryaj li. Menm jan genyen Michnel Pierre ki pral fete le 22 anniversaire de naissance li. E la, lè m rive sou kesyon e fèt mwen an, e ban m fè yon ti kanpe paske gen anpil moun k ap di m, Ah, m konnen w pa fete anivèsè paske 2 fwa nan mikwo sa la, depi m ap anime emisyon sa la, m konn di moun yo, jeneralman, e dat sa a s on dat de refleksyon pou mwen. Dayè, jeneralman, menm apèl m konn pa pran. Oh, Fritz, s on pwoblèm wi. Menm apèl m konn pa pran. Donk, epi moun yo di, ah, apa m ap pale de fèt ane a. M te fè yon pòs semèn e nan stati m semèn pase a pou m eksplike moun yo ke e gen moun k ap mande m sa tou poukisa m ap di yon seri bagay sou lavi m, bagay ki konsène m. Paske m panse jodi a gen nan bagay sa yo ki dèyè m. Gen nan eksperyans sa yo m pa ka fè ankò. E m te toujou di moun m pa fete paske m estime ke anfèt ou fete yon bagay ou fè, m pa fete paske m fèt. Ekout, si m fèt, sa m pote an plis? M pa fete paske m fèt. Donk, s on chwa. Men mentnan, m rive nan yon faz kote ke anfèt, ane sa a, sèt nan yon kontèks ki trè konplike, yon kontèks toutafè patikilye, m deside di ke m anvi fete. E piske pi gwo pwoblèm m konn genyen pou m fete, se paske jisteman m estime ke m pa gen anyen m fè pou sa, paske m pa ka fete sèl paske yo te akouche m fèt, men kisa m pote anplis nan kominote m, kisa m fè? Epi, m di ban m fè yon bagay. M gen anpil admiratè e admiratris. Se kèlke choz. Paske, anfèt, lò m viv avèk sa, kòm bezwen sa, kòmsi anvi konnen ke n gen moun k apresye nou, ke gen moun ki renmen nou. E m ka di nou ke mwen menm pèsonèlman, si gon bagay m pa manke dènye tan sa yo, se moun ki renmen m. M viv nan lanmou konstamman. Lanmou nan fwaye m, lanmou zanmi m, lanmou de moun m pa konnen ditou ki konn tande m, ki renmen tande m, ki renmen m, k apresye m e ki eksprime sa toulejou oubyen de tanzantan. Sa fè m anpil plezi. Epi m te di, ban m gade nan ki mezi m ka itilize sa a kòm yon mwayen pou rann mwen itil. Itil, fè ke ane a m di tèt an m, oke, te gon rezon pou m vin sou latè, m panse sa te enpòtan. M te enpòtan. Pou yon fwa nan lavi m fè yon bagay m panse k ap rete. E ane a gen 2 aktivite an pèspektiv e y ap rive reyalize ansanm avèk nou. E gen yonn nan yo m poko ap di la, paske m pa ka anonse li. E dezyèm nan, ban m di ke, anfèt, m te idantifye omwen 2 moun, e m idantifye 2 jèn. Paske m di sa, lè m vini isi a, 2006, m vin Pòtoprens, epi m abite Kafou Aviyasyon. E, jan m di sa, moun ki resevwa m lakay la pa t yon zanmi pou mwen, se yon lòt moun ki te pase, li mete m la sou baz li di moun nan se kouzin li, e se, bon, li di m se kouzen li, epi moun nan mete m la, epi se jis yon fi l t ap tcheke ansanm avè l. Epi vwala, moun nan resevwa m lakay, paske li te konnen m la pou yon ti tan, se jis yon bagay m vin dèyè pyès pou dosye lekòl, bagay. Donk moun nan pa t dwe m anyen. Donk lè jou kòmanse ap pase, sitiyasyon m pa klè ditou. Epi m deside desann nan blòk la, kote ki gen garaj, bagay, m al tcheke, pou 3 rezon. Premyèman, m te bezwen jwenn yon kote m ka ale chak jou. Sa vle di omwen leve m soti chak jou. M di si m nan yon garaj, donk premye sousi sa m ap jere l, m ap soti chak jou. Dezyèmman, si m nan yon garaj, omwen lè nèg yo al achte yon bagay pou manje, lefètke m la m ap vire e ke m pa gen aksè a manje, m ap di l klèman nan moman an. Donk m panse omwen m ap ka manje. Paske m konn ap fè jounen, se jis nan soukoup moun nan te konn ap vann spageti. Epi yon ti soukoup yo konn mete dlo epi l mete yon ti bagay pou mwen epi jere m pou jounen an. Dayè menm aksè a dlo m pa t konn genyen. Konn gen lè m swaf, sachè dlo ap vann yon goud. E m pase plizyè è swaf. Oke, bon, se de bagay ki dèyè m jodi a. E jisteman nan moman m ap viv sa yo, manman m, gen grand sè m, gen e moun pa konnen. Moun pa konnen. M te konn ale nan legliz, m pa janm rakonte kenn moun men kijan m ap viv. Oke, m pa konn rele manman m Okap pou m di manman m men sitiyasyon an m. M gen gran frè, m pa janm di moun anyen. M fè fas a sa yo. Lè m deside tcheke pou m al nan garaj epi m t abite Riyèl Dechan. Donk, premyèman m nan yon zòn ki yon ti kras difisil. E m an 2004 kote te gen lojik rat pa kaka, tout bagay nou konnen yo. Oke. Epi, lè m tcheke plizyè garaj, chak fwa nèg yo, moun yo pa dakò resevwa m. Moun yo pa dakò resevwa m nan garaj yo. Kòmsi nèg yo di yo pa konnen m. E piske m te soti nan yon zòn kote ke anpil ti jèn te gen zam, se te yon geto bagay, m vin konprann ke moun yo pa t vle resevwa m jisteman paske yo te pè. Moun yo pa t vle pran yon move kou ansanm avè m. Lè m di m soti Aviyasyon, Riyèl Dechan, donk m te reprezante yon danje. Alòske mwen menm m t ap chèche sove tèt mwen. Donk, jwenn yon kote pou m ale, jwenn yon fason pou m manje, epi aprann yon metye. M pa t gen aksè sa. M vin gon moun, m tande ki gon moun ey k ap fè bis Kwadèboukè, lavil. On lè m al kanpe sou pis, m al veye pase misye pou m mande l tanpri èske l ka dakò pou m fè chofè adwat pou li. E la on est en 2006. M pa janm bliye sa, misye di m, a monchè, m gentan gon lòt nèg, misye ban m 50 goud epi li di m li p ap ka pran m. E la ankò m konprann ke misye te santi l ap an danje ansanm avè m. Donk m t ap chèche opòtinite, nan moman an m te yon kat make, pa gen kenn moun ki te vle ofri m opòtinite. Epi lè m chita sou sa yo kòm reyalite, m di ke gen de moun nan antouraj mwen, gen de moun m idantifye ki bezwen de opòtinite, ki gen de bagay yo ka fè. Si jodi a la, m pa gen kòb, m pa gen yon seri mwayen, men jisteman, jodi a, non m nan zòrèy yon seri moun li vle di yon bagay. Moun ki temwen de konba m, yon moun tankou Mika Goudou ki a plizyè nivo akonpanye m, konnen ki nivo bagay m pase, epi m di kèt. Jodi a la, gen de moun ki wè m yon lòt jan. Jodi a la, gen moun k ap rele m Mesye Pierre, gen moun k ap tcheke. Bon, malerezman, gen moun ki menm pafwa ap mande èd. M poko rive nan faz sa. Men m panse si jodi a la m ka pase etap sa, sa vle di sosyalman m sove. M pa ka vòlè ankò. M pa ka kenbe zam ankò. Oke? M pa yon kat make ankò. Jodi a la m ka toujou chwazi fè bis wi, men kòmsi m ka chwazi kondi machin, men se yon chwa l ap ye. Oke? Men m pa kwè m ka ofri yon nèg jodi a la pou m al ranmase kòb nan machin pou ou, pou w di m ou p ap dakò, paske ou pè pou m pa vòlè, bagay sa yo. Donk, nèg la ka plis sezi, l ap mande èske se vre m ap fè l. Bon, m ka fè l. Paske m pa gen pwoblèm sa yo. Donk, ki te enpòtan pou m fè ti rale sa, pou m di ane sa a, pe enpòt jan sa ye, m anvi ke anivèsè m rapòte yon bagay pou omwen yon moun nan antouraj mwen. Oubyen omwen yon moun m estime sa ka fè yon bagay pou li. Ane a, m gen 2 moun m idantifye sou anivèsè m pandan peryòd anivèsè m. I mèt se minit ou ta pral rele pou di m bòn fèt, kòb ou ta pral mete rele mete minit lan, fè yon lòt bagay, voye l pou mwen sou fòm lajan. I mèt se te yon chanpay ou ta pral achte pou mwen, gen anpil moun ki konn fè de jès bagay, menm si m pa fete, fè l sou yon lòt fòm. Ede m pou ke 2 jèn m responsab yon fòmasyon pwofesyonèl pou yo de kòmansman a la fen. Donk pandan peryòd anivèsè m nan se sa. Donk de jodi a la, sa lanse pou tout rès mwa jiyè a, souple ede m pou ke pandan mwa sa a, m kolekte mwayen nesesè pou ke m peye lekòl pwofesyonèl pou 2 jèn ki deja chwazi e idantifye, ki an difikilte. Donk m espere ke lanmou nou an, n ap manifeste l sou fòm sa a pou mwen. E omwen lè sa ma di m ka fete paske omwen m te fon bagay ki itil a kominote a. Vwala! Fritz, n ap chanje tempo a wi la, de la fête au sourire. Jeune, jeune au Zénith. Voilà, je ne perds jamais mon sourire. Se dayè sa ki te toujou ban m fòs pou ke m pase anpil moman nan lavi m e m pa janm pèdi souri m. Se vre nan semèn nan gen de tèks m ap ekri ki fè ke m souri pandan m ap souri dlo ap sot nan je m. Men se jisteman satisfaksyon m. Se jisteman kontan m kontan sou wout m ye jodi a la. Sèt, m pa kenn kote, sa vle di rive nan yon destinasyon, men m sèten ke m pa sou wout pèdisyon an ankò. Donk, vwala, m gen anpil rezon pou ke m kontinye souri, gade souri m, e fè lòt moun nan antouraj mwen souri. M anvi fè lòt moun souri. M anvi fè de moun sa yo souri ki petèt atravè sa yo genyen nan men yo ka pèmèt lòt moun souri. M ka sove vi sa yo, yo ka evite swisid, yo ka evite yon seri bagay. yo ka evite tou al angaje nan yon seri lòt bagay. Donk mèsi deja de moun ki deja fè nou siy, mande m si m gen moncash. Moun ki nan kontak mwen yo, n ap gen moncash wi. Epi e m ap lage l ofisyèlman apati de, pito n ekri m, pito n ekri m e sou nimewo ke n ap ka fè sa. Ok, deja mèsi anpil. Menm jan jan m toujou di nou sa pa gen jès ki pa twò piti e gade fòs e mete plizyè 50 goud, plizyè 5 goud ansanm na konprann ki fòs sa sa genyen. Na konprann tout milyon moun genyen sa goud yo rasanble yo. Donk ankenn jès pa ensignifyan. W ta pral mete 50 goud minit, ok, voye 50 goud la pou mwen sou fòm moncash. Lè 50 moun mete 50 goud, li bay yon sòm. Ok, pa pran anyen pou ensignifyan, fè l epi M ap ban nou rezilta a, trè sètènman m ap kontan pou ke m konnen ke m te kontribye ansanm avèk nou a sove 2 vi. Donk pou anivèsè m ane a, m anvi bay 2 jèn bous ki deja idantifye, pa rele m pou mande m anyen, ok, ki deja idantifye, donk vrèman pa rele m sou sa. Je partage mon sourire avec Carissa Casimir ki se yon gwo fanatik emisyon an e la se 2 moun ki toujou pran plezi pibliye oubyen pataje tout pòs, tout sa nou fè. M ap fè sa avèk Obdiel Dormelus, James Colson Medaus, zanmi m, frè m, mèsi. E Rodelin Fenezi depi Kap Ayisyen, sa 2 moun ki toujou pran plezi pataje tout pòs, tout sa nou fè. Mèsi anpil. Mèsi a Stevenson Saint Jean ki li menm tou te pami moun ki pataje piblikasyon Jeunes au Zénith. David François mon frère, comment ça va? Bonsoir David et toute la famille ki li menm tou fè sa. Julien Silien. Pa gen mo pou nèg sa. Islande Doudou depi Kabarè, Covnedy Pierre, Mirline Jean Baptiste, Dean Jean Paul, Béatrice Bellevue, Don Kervens. Don Kervens ki li menm tou te pataje piblikasyon Jeunes au Zénith. Sa fè n anpil plezi Don, mèsi anpil. Gen Louzmi depi Latan, gen Darline Régis, bon, s on abone ki fè sa regilyèman, mèsi anpil. Genyen Milien Myriam, m ap eskize m oprè de oditris sa ki ki menm poko janm jwenn tan pou m reponn. Jeneralman m reponn tout mesaj, men ban m on ti tan m ap reponn. E mèsi osi a Luberline Jean Baptiste ki menm jan ansanm avèk tout moun nou sot soulinye la a, toujou pran anpil plezi pataje pòs nou yo. Mèsi anpil, anpil. Ya genyen Fritznader Régis FNR pa nou ki di nou Jean Max toujou pataje pòs nou yo tou e li branche emisyon an. Mèsi Jean Max. Enid Polydor, merci infiniment, merci et beaucoup. Et salutations spéciales à Vaniola, Marlie Vaniola Massillon ki ta dwe nan kay la depi dimanch pase. E vwa Vani manke anpil moun, n ap wè, n ap wè Vani. Bonsoir, se Claudine, m ap koute nou depi Kap Ayisyen. Nou salye tout moun Okap lakay ki branche emisyon an, sa fè m anpil plezi konnen ke nou branche. Fritz, m pa konn si depi ap pèmèt m grapiye kèk minit la. Bon bagay. Malerezman n ap konprann ke m pa ka gen sijè aswè a paske la vrèman nou kòmanse avèk 30 minit e minit de reta. E se sa m gen nan bouch mwen jodi a? Hein Fritz? M strese nan bouch. Ok. Oh Fritz ou mechan men. Ah m pap lage l pou ou papa. M pa vle w pa ka ale lakay w lè w soti la. Vwala, n ap pataje souri nou ansanm avèk moun sa yo ki branche emisyon an, ki toujou branche emisyon an. Nicolas Ketchen depi Fontamara, bonsoir, merci d'être à l'écoute. Enid Polydor, Roslin Prévalus depuis Butte Boyer. Et famille Josué Cadet, bonsoir, merci d'être à l'écoute. Bonsoir à Verdieu Petit homme, sa e kouzen m, misye branche depi Okap. Nou salye tout moun Okap ki branche emisyon an. Sa toujou fè n plezi konnen ke nou branche. Rosie Vernet depi Dèlma 19. Yon moun ki toujou pote boure nan tout sa m ap fè, men mwen sèten tou ke li pral patisipe ansanm avèk mwen nan aktivite sa a, voye 2 moun lekòl ane a, lè m di lekòl, pran yon fòmasyon pwofesyonèl. Ok, mèsi a tout moun sa yo ki toujou branche. E la, it's FNR Times. Jeune, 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 jeune au Zénith. Jeune, jeune, jeune au Zénith. Jeune, jeune au Zénith. Ah wè, Fanny te toujou di m jou a la. Fanny toujou soufri avè m ak anpil pasyans. C'est mon autre moitié. Merci Fanny pour tout ce que tu es, tout ce que tu fais pour moi. Merci infiniment pou tout pasyans ou pran ansanm avè m. Vrèman. Fanny toujou di m jou a la, kenbe la pa lage. Jeune au Zénith. Ya, gen Samson la k ap enjoy ansanm avèk nou. Samson branche depi Marasa e Samson di nou ke Luca, Benita, Luca e Woodley, Woodson branche emisyon ansanm avèk li. Donk nou salye tout moun k ap tande emisyon ansanm avèk Samson. Mèsi paske nou branche tout moun e Marasa. Oh yes, oh yes, Fritz, jou a la wi tonton, jou a la, kenbe pa lage frè m, jou a la man, n ap triyonfe. Lovensky Medela, jou a la mon frè, kenbe la, pa lage. Fanmi Wildy Pierre, Wildy an grenn siwèl aswè a, kenbe la pa lage frè ranm, sa e gran frè m. Jeune au Zénith. Kite mele m ou panse m pa fè anyen, kite mele m ou panse ke kòmsi n ap make pa sou plas. Men lè m konnen kote m soti, lè m wè sou ki wout m ye, m ka di n ap selebre. Sa ka chofe! Jeune, jeune au Zénith. Bonswa Wilinx Joseph, sa e kondisip pa m. Kòman nou ye zanmi m? Alo Vladimir Orilus mon frère. Rit Kazi. Jeune, jeune au Zénith. Luc Nord selebre mon frère selebre jou a la frè m. DJ Rubens Mix, Ruby Mix, jou a la frè m pa dekouraje. Erlando Rilus, sa e boul lò pa m. Kwayans ak detèminasyon ka ede w rive kote w vle rive a, pa dekouraje. Aprann selebre chak ti viktwa, aprann selebre chak moman, aprann selebre chak ti avans ou fè. Yo ka parèt ensiyifyan nan je lòt moun, men lè w konnen kote w soti frè m, selebre. Kite mele m avè w. Monchè Fritz, gwo mizik wi papa. Antouka pa abandone, pa abandone, lè w ap pase tray pa gen moun ki konnen. Pa gen moun ki konnen, men demen si Dye vle, w ka wè tout moun deside, li te konnen, men ki jan w te fè, men kote w te pase. Ou wè, jodi a la nan kisa w ye la, frè m. Demen si Dye vle, ka gon moun ki deside, li di w, bon, se nan masimadi w te ye. Oubyen li deside e vòlè w te vòlè. Hein? L ap ekri vi w, ok, l ap ekri vi w. Jis paske ou rete nan katye a, chak lè w ap soti, li wè w soti. L estime li gentan konnen w ase pou l ekri tout bagay sou ou. Se sa k fè pèsonèlman mwen, m pa janm fè rimè kouri sou moun, m pa janm vle itilize ni plim mwen ni mikwo m pou m detwi pèsonn. Demen w ka chita anlè a, men pa bliye lè w nan moman difisil yo, se pa moman pou rakonte vi w. Paske qui raconte sa vie prépare ses mépris. Gon envite ki te di sa la, m pa janm bliye. Dans les moments difficiles, qui raconte sa vie prépare ses mépris. Si m pa ka manje, m tcheke w pou m di w m pa ka manje nan moman m pa ka manje a, monchè se petèt baton m ap pare mete la pou mwen. Men m ap gen plis fyète lè m vin ka manje pou m di monchè, m pa t ka manje tèl moman. Ou wè lè tèl lè m te pase kote w ofri m manje a, monchè, m p ap ba w manti, m te prèske tonbe. E se jisteman sa k te rive m nan tout moman sa yo. Monchè, m konn ale nan yon legliz yo bay manje, chak lè y ap bay manje, m ale. Dayè, premyèman, m te timid, dezyèmman, m pa t konn pèsonn lòt bò a. Donk, m grangou, men m p ap rete jisteman paske m pa vle moun konn afè m. Pa dekouraje, Wools Jérôme, Jessica Perra, merci d'être à l'écoute, pa dekouraje. Bonsoir à Micheline Paul qui nous écoute depuis Tabarre. Pa dekouraje Micheline, men jodi a pa fèt jèn o Zénith non. Oh, mwa jiyè a plen mon frè, mwa jiyè a plen. Gen fèt zanmanm. Encore une fois, bonne fête à toute l'équipe du Top 15 au Zénith. Béatrice nou la, nou la Béatrice nou la, nou la. Moun but bwaye m yo, pa dekouraje, gran lakou, kenbe la. Patrick Jean Pierre, pa dekouraje, nenpòt jan sa ta ka ye dèyè a, pa dekouraje frè m. Gen kèk zanmi k ap repwoche m poukisa se kòmsi yo pa enplike nan sa. Anfèt, sensèman m te panse ke inisyativ sa m te dwe pran l. M pa t vle pran konsèy pou yo di m, kòmsi pou m jwenn yon konsèy ki di m non m pa dwe fè l. Ou konprann? Donk m panse l te enpòtan pou m fè l. Donk n ap eskize m. Bon ou konnen m pa ka fè l san ou tou. E moman yo difisil, men ansanm nou kapab nan elan de solidarite. Ok, nan yon elan de solidarite, miyèt sa w panse w genyen ki piti a, ann mete l ansanm, epi n ap wè rezilta a. Benit Polidor, pa dekouraje, zetwal ou ka file, kenbe la, pa lage. Telusma Emmanuel! Chéri Edlin, pa dekouraje frè m, zetwal ou ka file, kenbe la. Judeline Résidor, pa dekouraje, zetwal ou ka file zanman m. Johnson Humain, Zòbè City. Alo Clarens Nicolas, 28. Oh, se tout mwa, se tout moun mwa jiyè yo vle. Sèl moun mwa jiyè yo ka ede m fè sa wi. E pou zanmi m gen la k ap fete nan jiyè. Si chak di pou laj yo y ap bay tan, m panse ke n ap avanse, m ap tann nou. Ok, e Fritz, pa relage l ankò pase si w relage l n ap la nèt. Lovensky Medela mon frè, m ap tann ou wi frè m. Wè. Si w relage ankò m ka la nèt. Fòk mwen bay lè a. Dayè n gentan fè gwo dezòd. Men bon, li te enpòtan pou n pase yon ti tan ak fanmi Walter Sommeus, pa dekouraje. E wi, moun sa yo toujou branche, m pa ka pèmèt mwen pou m pa salye moun sa yo. Ok, ankò yon fwa m di mèsi a tout moun ki te pran plezi pou ke nou patisipe nan emisyon sa a. E pou lòt aktivite a, moun ki pa gen Zoom yo, mete Zoom, n ap, moun ki pa gen aplikasyon ki rele Zoom nan, mete l, kòmanse aprann itilize l. Epi 33 52 05 14 se nimewo pou ke nou fè kontak ansanm avè m. Pa bliye m pa reponn mesaj yo, sa k ap fèt, baz, bòs, animatè pa m, m pa reponn mesaj sa yo. Ok? M reponn mesaj ki plis serye nan sans, bonswa, mwen se entèl, m anvi pale avè w sou tèl kesyon. Ok? Paske m gon flo mesaj sa yo, li difisil pou m rete sou yo. Sitou moun nan pa gen kenn foto, pa gen anyen, yo, sa k ap fèt. Donk, l on ti kras difisil, m pa twò rete sou mesaj sa yo. Wi. Anfèt, m te pran anpil plezi, m konnen se au prix de grand sacrifice lòske nou prete m ekout nou, ok? Paske gen anpil distraksyon, e pa gen kouran. Lè gen kouran pou n tande m, nou gen WhatsApp la, nou gen Facebook la, nou gen anpil live k ap fèt nan moman an, paske gen yon maladi live, tout moun ap fè live, donk m konprann ke se gwo sakrifis nou fè pou ke nou akòde m ti tan sa toujou fè m anpil, anpil, anpil plezi. Pa bliye m renmen nou anpil, m kontinye konte sou sa nou ka fè ansanm lòske nou konjige efò nou, nou ka fè anpil gwo, gwo, gwo koze ansanm. E ankò yon fwa pa bliye ti aksyon osi piti ke w wè l ye a, poze yon aksyon. Idantifye kijan w ka ede yon moun nan antouraj ou. Idantifye ki kout men w ka bay, paske vi w sove jodi a, se petèt moun sa ki ta pral detwi lavi w oubyen detwi lavi yon fanmi w. Kontribye nan sove vi, se sove lavi w ou menm, prezève lavi fanmi w. Epi, m ap kite nou ansanm avèk ti moso ti moso lapawòl la. M ap li pou nou nan Pwovèb 27, vèsè 10, ki di, N'abandonne pas tes amis, ni les amis de ton père. Si tu es en difficulté, ne va pas chez ton frère, car un voisin proche vaut parfois mieux qu'un frère lointain. N'abandonne pas tes amis, ni les amis de ton père. Si tu es en difficulté, ne va pas chez ton frère, car un voisin proche vaut parfois mieux qu'un frère lointain. Rendez-vous pour la semaine prochaine. Bye bye. Êtes-vous au bord du découragement? Perdez-vous votre rythme et votre envie de lutter? Êtes-vous sur le point d'abandonner? Écoutez tous les dimanches soirs entre 7h et 9h sur Zénith FM l'émission Jeunes au Zénith. Jeunes au Zénith, une émission socio-éducative à travers laquelle Ruth Cadet et Michnel Pierre vous accompagnent sur la route du succès. Au menu, réflexion motivante, formation et partage d'expériences sur l'entrepreneuriat, portrait de modèles de réussite, technologie, jeux, débats entre jeunes. Jeunes au Zénith sur Zénith FM, tout pour vous booster le moral et vous donner une énergie positive pour poursuivre votre chemin vers le sommet.